Chak moun ki vin sou tè sa, li gen yon misyon. Nou chak ki la, nou la pou nou pèmèt ke mond sa meyè. Chak moun gen misyon pa yo. Misyon pa m mwen menm, se bouste moun. Misyon pa m, se ede moun. Misyon pa m, se fè w anvi viv. Poutèt sa, mwen pataje mizik sa ansanm avèk ou pou bouste w, pou ede w avanse nan lavi w, pou fè w anvi viv, pou fè w santi ke gen espwa toujou, pou fè w santi ke ou pa ka bay vag, ou pa dwe bay vag. Vi a se devan li ye, gade devan, ann avanse, ann avanse. Paske devan gen anpil bon bagay ki sere pou ou devan. Men si w kanpe la, ou stope, ou abandone, ou bay vag, tout bon bagay ki gen devan yo, ou p ap jwenn yo, se pa pou ou y ap ye, y ap pou moun ki vivan.